Konfyans nan, m panse l ap. Ti Mepri, bonswa, kòman w ye? Ou an dirèk avèk nou sou Mega. Mwen salye tout nèg radyo Mega k ap ni moun k ap tande radyo Mega jounen jodi a ki apèn fè kòm m pa gen lè nan menm nan m pa konn si se 8 è si 9 è. 8 è 37 minit, 8 è 37 minit. Mwen salye tout moun k ap tande radyo Mega nan 8 è 37 minit ni moun ki nan dyaspora ni popilasyon ki ban m manda pou m lite lit la pou yo jiskaske pou wout la libere pou peyi a Latibonit jwenn yon souf anba asasinen, asasen, vòlè, kriminèl ni nan wot nivo a tou ni nèg ki mafya ki pran pòz se liv yo genyen y ap bay istwa peyi Dayiti. Trè byen. Ti Mepri, nou pral fè yon bon ti pale aswè a, men avan n kòmanse, prezante tèt ou bay peyi a, kiyès Ti Mepri ye? Ti Mepri se yon moun ki depi se depi lè m te gen 14 an, paran m te ban m 2 planch tè pou m travay depi sou sou Aristide, m te konn ap achte ti gode angrè 2 goud, goud edmi, goud eka. Sifat la te vann li goud eka, blan yo te vann li goud edmi, e konplè a yo te vann li 2 goud. Men jodi a la angrè sa moute tèt nèg. Si mwen menm, menm si m te vwayaje, m te nan dyaspora, men fò m pa bliye kote m te konn soti, kote m te lè m gen ti 2 goud m al danse lara, se lè m te travay ti tè m ti diri sa, lè paran m te ban m pou m travay tou, pou m konnen gou kòb, pou m konnen kòman yo di fè kòb, pou lè m gen nan men pou m pa gaspiye l, pou lè m moun se yon bagay, pou e pa jounen jodi a, se e vòlè m pral vòlè, friz moun, kidnape moun, lakay pou m fè moun negosye kòb, pou nèg ki nan pouvwa ap ban m lajan, nèg ki nan ki mete pouvwa ap ban m lajan pou m fè bagay pou yo. Se travay pou m travay, pou m rekòlte sa m rekòlte a, pou m ka konnen se swè m, laswè fanm, laswè pa m ki redi fè l, ki konnen kòman pou m depanse l. Jodi a, malgre laswè m, m gen kouraj pou m travay, pou m libere yon popilasyon, pou m libere 5 depatman yo mete ajenou, an otaj. Jounen Ti Mepri k ap fè l, ki soti nan peyizan an. Manman m se yon ti, se yon madan sara manman m ye. M pa pale de papa m ankò. M pou papa m pa rekonèt mwen. Men jounen jodi a, m chwazi kanpe bò kot manman m pou m di manman, m te wè lè w pral nan pòs, ou mete m sou cheval ou, ou pral avè m. Lè w pral Ponsonde, m konn se nan vil m prale, m met ti bèl rad sou mwen. Jounen jodi a, pa gen Ponsonde ankò, pa gen Kafou Pèy. La stasyon kon te ye, lè moun pral Pòtoprens, kote w prale a, se Kafou Pèy. Jounen jodi a, mwen koube byen ba devan popilasyon lakay mwen yo. Mwen koube byen ba devan popilasyon, devan 5 depatman ki ajenou yo. Mezanmi, jounen jodi a, si m kenbe zam nan men m pou m ap defann nou, se pou yon rezon, e pa zam sa nan men m. Ok, Ti Mepri, ann fon ti pale jodi a. Ann fon ti pale, paske moun yo bezwen konnen sa k ap pase nan Petite Rivière de l'Artibonite la. Petite Rivière de l'Artibonite, vil Sen Jewòm nan, on vil ki danse rara, on vil ki gen on kilti, on vil, pa egzanp, touris te konn sot tout kote, depi w pale de rara de l'Artibonite, tout moun konnen se Petite Rivière de l'Artibonite, fèt Sen Jewòm. Bèl bagay konn ap fèt nan rejyon sa a, konn gen defile rara, konkou rara, bèl bagay, dyaspora ap debake. Di mwen, nan ki epòk zòn nan bral kòmsi nan sitiyasyon sa a kote ke bral genyen gwoup agòch nan Savyen, gwoup jan, nan ki moman bagay la bral dejenere? Ann fon ti istwa kesyon an. M pral byen di w, mwen te gen yon bif baray avèk Blen k ap dejenere, lè nou gade, lè nou gade nou wè se nou k ap pèdi, paske tout moun sa yo se latè yo travay, tout mesye baray yo, latè yo travay, ke nou menm tou nan Blen latè nou travay, vòlè afè moun, kidnape moun, nou te konnen. Lè nou met tèt nou ansanm nou wè se nou k ap pèdi, e frè nou, sè nou k ap pèdi, kouzen, kouzin nou k ap pèdi. Matant nou, tonton nou k ap pèdi manman nou, papa nou. Nou mete tèt nou ansanm, nou di mesye ann reviv. Sou sa mwen menm avèk Baray, nou mete tèt nou ansanm pou n afwonte vòlè sa yo. Mesye pa ti bagay piti. E pa Leta k fè l non. Nou k met tèt nou ansanm, m sot Etazini. Tout moun te konn rimè. M vini pou m tire moun bagay, pou m tchwe moun bagay. Menm jou m vini an, m sot Etazini, lè m tande kri pèp la, m tande rèl pèp la. Chak m ap travay, m ap panse. Lè gen yon granmoun ki rele m, ki di m, Mepri, lè w te la, kote bagay te pou nou non? Apa w se w ki te prezidan non? M di, kòman prezidan? M pa t nan eleksyon, w di prezidan. Li di non, paske lè w la, ou se ou se bonè non, ou se bote non. Ke sa k ap pase jounen jodi a, pa t janm genyen l. Men, men sa vyen, men sa vyen pran peyi a an otaj. Yo bloke peyi a. M di kòman yo bloke la? Pa gen lapolis? Oh! Lapolis? Monchè men pou yon bagay politik ki gen la. M se vre. Lè m gade m gen yon ti piti, ankò yon timoun ki rele m. Ki di men m al lekòl, m pa ka al lekòl. M di se vre? M di kòman w rele? Li di m entèl. Men wi, papa nasyon an, apre Desalin te mouri, se te papa nasyon paske ou te konn ap lite pou nou, pou sa chanje. Ou pa t lite pou pwòch ou. Si mwen men Etazini, m p ap gen kòb pou m voye bay chak moun. M di sakrifis la, m ap bay pèp la vi m. Moun mwen ye a, m ap ba yo l. Paske m pa gen, m pa kapab travay pou m bay tout moun kòb. Nan premye seksyon, lakay mwen, ki espesyal Jan Deni. Mwen di l ke pa gen lòt chwa. San ke m pa t gen vizyon pou m te vin Ayiti. Menm si m te gen rezidans, m pa t gen vizyon pou m te vin Etazini, Ayiti. Paske m te di, m te fè de twa jou m t ap manyen zam, sa yo pa t metye. Kenbe zam pa metye, bandi pa metye, vòlè pa metye. Se wè sa k tout sa k metye w, se aprann yon bagay de mesye. Y ap di w, tcheke pou mwen Etazini. Y ap di w, menm kote m tonbe a, m al remèt tèt mwen a lajistis Etazini pou m di yo kòman m antre. Apre sa, yo te ban m yon done. Yo te ban m yon kat nan men m pou m ka al lekòl, pou m ka travay. Mande pou wè, menm polis, menm si yo kanpe m, menm si yo ta kanpe m, ebyen, a, fò m ale. Yo toujou ap swiv tout moun, chak grenn moun. Chak grenn moun Etazini, gen moun k ap swiv yo. E peyi Dayiti pran konsa. Chak grenn moun, lè yo pase dri nan yon zòn, yo toujou swiv yo kote w ale. Lè gade yo se travay, travay. Nan kebol, sot nan kebol, nan menm konpayi a, yo monte grad mwen, yo voye m nan pawa. Kote m ka mouri, m ka eklate men e lage kòb tou. E lage kòb. Lè m jwenn chèk mwen an, m fyè de sa m t ap fè a. Paske gen kòb. M te kontan ke yo te voye m la. Men jodi a, lè yo rele m, yo m tande kri pèp la. M di, menm bòs yo m pa di anyen. M fè yon semèn m pa al travay. Pa janm manje. Mwen di ok m ap vini. Madanm mwen, pitit madanm mwen, tèlman vant li gwo. M dakò kite peyi Etazini pou mwen vini la. Pita fèt janvye a, 12 janvye fèt, pitit mwen fèt Etazini. Jodi a, chak mwa m gen yon kòb m ap voye ale. Pou m fè tout sa k konnen pou m voye ale. Men, menm si m gen de sa nan do m, e pa sou wout nasyonal m al kanpe pou m al vòlè. Pou m fè kòb sa m voye ale. Demen si se kòb sa m ap fè san pitit la, pitit la va tounen on wouzigelo menm jan avè m, on vòlè menm jan avè m tou. Si se redi m redi travay m fè l. Sa gen kouray. Menm si l al lekòl, l ap aprann byen. L ap fè bote m, menm si m ta mouri. Pou l fyè pou l di se pitit mepri. Li pa pitit on zenglendo, on vòlè, on mafya, nèg pouvwa k ap bay kòb pou l fè zak pou yo. Nèg ki bezwen pouvwa, ni opozisyon, k ap fè zak pou yo. Radio Mega. M se yon nèg ki lib paske m pa mare nan okenn tab, okenn moun. M ka di sa m nan bouch mwen. Ou wè sa. Ok, sa vle di ke Ti Mepri, ou kite. Alo, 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 tande m byen. Lè m vini, m pa konn si te wè videyo sa. Lè m vini wè popilasyon an te anbrase m, yo te di m men papa Bondye a vini. Men mèt yo a vini. Lavi ap chanje atò. M pa konn si te wè videyo sa, ni timoun piti, ni granmoun, menm timoun nan tete pa t menm konnen m. Tout pran lari, yo tande vwa Mepri a sèlman, se Mepri vini a sèlman. Peyi a sone. M sot depi 3 pon sou wout nasyonal la, m antre anndan Jeremi, nan fyèf lakay mwen, sou do moun, sou kou moun k ap pase m pas an pas. Fò l se yon jan foubwèt, pas an pas, y ap pase m, fò l se yon boul m ye. Yo te fyè de mwen menm, paske m pa t fè yo mal. Si yo te pran sa kòm leson, y ap di misye, sa mwen fèt nan Jeremi la, Poukisa m pa ka yon lidè konsa tou? Poukisa se zam ki nan men m, m fè 5 malonèt? Jounen jodi a, lè m rele Odma, m pale a Odma, m di Odma, m pa t vini nan bif a Odma. M pa t vini nan bif a okenn moun. Paske se premye seksyon. Nou tout moun se yon sèl moun nou ye. Se yon sèl nasyon, yon sèl san, yon sèl venn. Lè venn nan blese, li kouri, li sa li kouri, li pa kouri dlo, e sann kouri. Sann kouri a, li gen menm koulè a tout san. Jodi a, pou m pral mete menm pwòp moun lakay mwen nan kouri, menm si m ta fè yon bagay, yo pa ka diskite pou mwen. Ti Mepri yon segond, kounye a, lè w vini ou rele Odma, ou pale avè l, kisa l di w? Li di m wi, Mepri, ou konnen gen kat chèf, fò m pale, m di Odma, tanpri souple, fè m pale ak tout kat jeneral yo, kat chèf yo, pou nou ka yon chans pou timoun yo ka al lekòl. Odma, ou gen pitit wi? M panse ou gen timoun. Ann pale avèk nèg yo, menm nèg yo te gen timoun tou, pou nou wè si timoun yo ka al lekòl, peyi a ka debloke, wout la ka fonksyone. Ti Rivyè e lik vil, e lik vil pou nou. Ann kite wout Ti Rivyè a lib. Ann kite Kafou a lib pou lòt moun ki ap travay, ni nan lòt zòn yo, Machan, nan lòt Gwo Mòn, Sen Michèl, ka pase ak sa yo fè, yo pase mizè avè l pou yo al transmèt li Pòtoprens pou yo ka vann li. Si nou bloke l, moun sa yo ap nan grangou. Si l di oke, epi m konprann sa w di a wi, an bloke, m mare yo demen. Nan demen misye pa raple m. Lè m wè li fè pati katrè, m rele l. Lè m rele l, m rele l, m rele l, m di sa k gen la? Se yon lòt moun menm. O, o prezidan pa la. M ri. M ri. Mwen di kesyon pa la, m te ti mepri. O, e dyaspora, a ki dyaspora? A, m m m te vin mouri. Anben, w ap jwenn lanmò a wi. O, konsa l reponn ou? Se pa Odma non? Wi, lòt, lòt la, lòt la, lòt la, lòt jeneral la. Wi, wi. Radio Mega. M te vin mouri apa. W ap vin lanmò a wi. M di ok, pa gen pwoblèm madanm. M di poukisa se si w al tiye m? Poukisa si w andan jan kote ou pa ka rele m pou m vin sove w pito? Ann pale ansanm mesye. Se tout pwoblèm m genyen, ekri pèp la m tande fè m vini. Odma, nou moun k ap pale avè m nan, m pa konn si se moun zòn nan, si se pa moun zòn nan. Ann te sa m di w la. Ann pran konsyans a eta nou. Menm sitiyasyon peyi nou fè nou ap pase move soufrans. Jounen jodi a se zam ki pou nan men nou. Menm si nou pral kòlèt fò zam nan men nou. Menm si nou pral manje fò zam nan men nou. Menm madanm nan nou pa fè konfyans. Men, m ta renmen fò nou fè rekil depi nou fè timoun. Depi w gen pitit, fò pitit ou ka viv, ka viv bonè w. Pou di, pou l fyè, pou l di se pa entèl se papa l. Se nèg yo di la wi, e mouche la ap pale la atè. Alò lè yo bezwen manje, lè son kèp nan bezwen manje an. M di oh ki pa pwoblèm. M leve a minwi, m pati al regle afè la mistik mwen. Paske lè w pati, ou se nan dlo w te pati, gen bagay ou ka pèdi. Menm si m pa konnen si m pèdi, men si m konnen m pa konnen si m genyen, m al chofe yo e m mete lòt sou li ankò. Paske m konnen ritm angajman mwen pran an, se yon angajman m pral an afè a yon bann mafya. Ni nan pouvwa a, ni nan nèg ki biznismann yo, ni nan nèg ki ta met nèg sa yo fè lajan pou yo. M rebak, pandan m lakay m ka yon maten. Peyi pèdi, vye wout. M pa t ka al sou machin, m al sou moto. Anojou la, pandan ap di mepri, fè tout bagay sa yo, mwen e sa m gen, menm moto m pa gen kòm pa m. M pa gen moto kòm pa m. Paske jodi a, Ti Mepri, m ap di w ke mwen pale avèk yon nèg Savyen ki di m ke lè nèg yo ap vin, lè ekip ou ap debake sou li, yo wè se nenpòt 101 moun an blan k ap kouri sou yo, e sa k fè yo te plis pè. Sa vle di ke konba k fèt jodi a, li gen anpil nivo mistik ladan l tou. Mwen bon, kite m pale w, kite m pale w, kite m pale w, paske se mwen k ap di w, paske m pa konn voye moute, m pa konn bezwen ba di moun bagay. Mwen, sa m di la, si nou gen mistik sou mwen, m fyè. On moun ou vle, al jwenn bout mwen, al chache bout mwen. Paske m p ap vòlè. Menm si w ta jwenn bout, menm si bòkò, ou ta jwenn bòkò plis ke pase m. Bitasyon lakay mwen yo, mèt dlo lakay mwen yo pa lage m. Yo toujou avè m. Chak yo tout tèt ap fè jalouzi, di yo kisa sa ban m sèvi, e yo menm, e se pa moun tou. Paske m fè yon bagay ki fyab. Men yo menm, yo pran konsyans ke non Pauline, si yo te gentan wè kè m, m t ap gen yon wout chemen kwochi, yo pa t ap avè m. Nan jou a m pral sa byen sa, mwen te pele youn tou vivan, fè tout moun wè l. ban m manje pou m manje, ban m bagay pou m bwè, li menm bay chire ki dèyè do m, on chenn pou l met nan do l pou l al batay. Paske yo di misye manke pwa. Yo di mwen fout ou fòs sa a. Pa janm bliye l. Tout kote w pase pran fwa avè l. Ou konprann? Chenn nan nan kou chire. Jou chire al goumen, ke a ou mete l nan do l. M pa gen bagay m pral voye moute. M ap di w jan l ye a. Paske m soti kote k gen moun. M sot nan lakou. M sot nan lakou pou pale maji nèg yo fè nan mouda m. Ou ta gentan jwenn mwen deja. Men yo menm pou se sa yo di, pou pale bagay, paske poko pa bon, pou pale sa yo fè. M pa pote mwen ale. Gen bagay ki yo sa fè yo bon. Bòkò mafya, vòlè yo, ki renmen nèg ap vòlè pou kòb ba yo, yo travay pou yo vre, yo bon. Men, yo pa ka rive sou mwen. Lè yo rive sou mwen, ki sa k fè dife? Paske m pap fè, m pap vòlè. Se si de moun ki t ap vòlè, de gwoup mafya ki t ap goumen, te gen, te ka gen youn ki gen rezon pou sou lòt. Paske m pap vòlè, m pap fè sa k pa bon. Donk bitasyon m kanpe pou mwen. Kounye a Ti Mepri, eksplike, eksplike n kouman ou menm pèsonèlman ou monte operasyon an jiskaske ou antre anndan Savyen e ou pran posesyon zòn nan. Eksplike peyi a. M pral ba w. Se depi nan samdi, nan vandredi swa, m ale, m di mesye, m te malad, m gen yon fyèv sou mwen avè yon gratèl ki t ap manje m, sa fè m pran tout samdi swa. M di m tou pwofite men m di nèg yo, pou yo pa dekouraje m, di mesye m ap gade balans lapolis, kisa lapolis ap fè, kisa gouvènman ap fè pou mwen, èske nèg yo p ap di yon mo avèk Savyen. Lè m gade nèg yo pa di anyen, men m goumen anpil pou lafyèv sa. M goumen anpil pou gratèl sa. Malgre sa, kòm se boutò, bousòl, bousòl kò m ye. Si w gade pye m, w ap kriye pou mwen. Men, m pa, m pa febli pou lit pèp la. Depi se pou lit pèp la, menm si m te yon baton, depi m ka leve yon men sèlman, pou m kenbe sa k nan men sèlman, baton sou kola. Lè m rele nèg yo, m di mesye, wè chodyè la, M ap beze tout nèg nèt nan baz. Nou te kote w te ye a, m ap beze w nan baz. E tout nèg vini, nan vandredi swa, m al kouvri tout nèg yo. M konnen samdi yo pral vòlè. Jou a, m pa konn si kèk antèn ki bò lakay mwen ki rele yo, pyès pa pase. Samdi, m di m al fè yon bisik. Pou m fè yon sakrifis, yon bouk kabrit. Boukante lapawòl. Depi nou pase afè nan, pou m konnen. Pandan m ale, m voye nèg yo, m bay m ale, m voye nèg yo, m voye nèg yo al mete l. Nèg yo prè ale rive Kafou Jako. M di mesye, si m mouri, nou p ap batay. Fè m konprann non. M di chire, m ba w lòd, rive sa rive Kafou Jako pou mwen. Li di, prezidan, m di m pa prezidan, m ap mennen yon ekip, m ap fè bagay pou popilasyon an alèz. M pa ta janm al nan eleksyon, m pa prezidan. Pa mete okenn nan nou ki la avè m, ki m prezidan, m ap fè tout bagay sa k fèt la. Men, m livre m nan batay pèp la, pou m fè sa ki sou pèp la. M di mouche, al Kafou Jako pou mwen. Pandan misye al Kafou Jako, kounya la, misye di m, men wè nèg yo ap rasanble pou vin sou li. Kounya m pran raje a, m pa pase sou mwen, m pran raje, nèg pa m yo kouri pou m ka kontre avè yo. Epi jan m te bezwen konn amyenn yo, e sa fè w wè Luckson pa ka nan goumen jodi a, li tou viktim la. M tou pran l. Pandan ap mesye yo vin pran kabrit la, pandan m fouye tou m mete l, yo vin antere tou a, pandan ap fè chèlè, e m pa touye yon pèsòn. Avè Odma, Luckson, k ap di se sela, m pa touye yo mwen pou kò m. Y ap foute bal, y ap foute bal. E m ap antre sou yo. Pandan yo blije, mwen pou kò m, e yo ka kouri, kouri kite lari a, jiskaske m prèske rive lakay yo. M di monchè, bay mwen koumanse febli, m tire 3 bal nan zam mwen, m rebak. M vin lakay mwen. Ok. Yo panse m pa gen bal, yo vin, yo vini, se ka fè ankò, y ap tire pou antre anndan lakay mwen, fè moun yo pè. Menm kote m pase pa anndan ankò. M fin chaje, tout chaje nèt. E m pouse al nan mouda yo ankò. Paske depi se batay ou ye, pa janm febli, pa janm dekouraje, pa janm gen, pa janm gen doulè. Fout yo bal, fè sa tou, Luckson pa pran bal. Ti Kamari pral mouri. Se pa 14 mò nan mouda yo. Menm jou dimanch la. Menm kote a m pa mwen m di mesye, wè, wè lendi, lendi a 10 è m bezwen tout nèg. Ba m di sa ou pral fè paske m pa konn kiyès ki trèt nan mitan nou. Nan 10 è nèg vin mwen, m di men sa l ye, an gwo, an gwo, m di m ap bezwen tout nèg, apre sa, m pran tout nèg, met la nan baz mwen. Epi m menm menm 10 è a m pran lari a pou mwen. M antre Savyen, m pran mennen, m pran mennen mwen pou kò m. M pa nye okenn bagay nan sa gen, se yon epè ki fè kanmenm. Tout sa bitasyon di m fè, li m ap fè. M pran epe m, mete nan do m, epi m antre Savyen. Tout te nwa. M antre Savyen. M vin gade, fin gade, paske m pral wè, nèg m pral voye yo, èske y ap ka antre Savyen san ke m pa la. M ap teste tout nèg ni ki ka bon, èske nèg la se yon bonm, èske nèg la ka kanpe pou l pou l di m ap goumen pou peyi l. M fin gade, m wè pwa k genyen an. Radio Mega. Epi m voye yo depi nan dezè m voye yon gwoup al kouche tou pre nan djòl Savyen. Epi nan senkè pral nan sizè m voye lòt gwoup la anvayi zòn nan. Epi mwen lè sa, m pral abitasyon m, m retounen m ap abitasyon m, m fin fè tout demann m fin fè, apre sa m met wòb mwen sou mwen, wòb, videyo a gade pou wè moun ki devan pou kò l la, e mwen menm. E do m w ap gade la. Lè lè sa, lè nèg yo di, Ki gen bonè a tou. Lè m voye yo moute, lè m voye yo moute sa vyen. Lè yo rele m di men wi, nèg yo kontan avè yo. M di e vre? M di pa gen pwoblèm, m ap vini. Rapid! Kòm ou pa konn, ou pa konn zòn nan, ou pa konn konbyen de tan m fè, rapid m rive sou yo, tout se de pou mwen moute. Lè yo di yo kanpe, ap bat avè yo. E sa m bezwen menm. Lè nèg yo kanpe, yo di m y ap batay, nèg yo ap batay, nèg yo di, men yo chèche yo. M al pran yo sou do larivyè. M retounen avè yo sou wout la, pou m antre Savyen. M sot pi 40 kote w wè fè yo. Se sou do larivyè nèg yo te ye. M al pran nèg sa yo, fè yo vin jwenn mwen. Epi m ata, lè yo di m misye yo fini, m di yo mesye, fè bak! Ak yo di, fè bak, yo di p ap fè bak. Depi si w mouri keswa pou yo mouri avè m, menm si pa gen bal. Mwen sèlman k ap chante antre sou nèg yo. Lè w ap wè, mwen sèlman ki fè tèt devan nèt. Paske m pa konn pè, paske m ap goumen pou pèp. Tout fòs pèp, tout chak grenn moun ki gen yon mis, yon bagay avè l, l ap mache avè m, paske m ap delivre pèp. Antouka, si te bal, si te bal, y ap fè feng feng, kè m pa sote, se paske m ap pwoteje nèg. Apre sa, yo kouri ban m sòl lan. Èske, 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 èske w fè mò? A, Henry, m ap di w yon bagay ki kach pou laverite. Ou konnen popilasyon an, jan yo swaf sa k genyen yo, lè moun mouri, gen youn k ap pase fè pran pran foto anba chal pou pibliye sou rezo yo. Bagay sa a, gen anpil moun ki kouri dèyè m. Paran m kouri dèyè m. Pitit fi m kouri dèyè m. Pitit mwen gen 14 an. Premye pitit fi m gen 14 an. Li gen 9 an, eskize m, 9 an. Li di, papa, poukisa foto sa yo ki sou yo? Lè m al lekòl la, timoun ap donnen m wi. Sa fè m mal. M di, ok mesye, m pa kite okenn nèg pran mò nèg yo. M te pran mò sou bourèt. Aprè avè yo, m wè tout mò sa yo, pa kite yo pran okenn mò. Wi, paske mwen te wè, mwen te wè yon kadav sou bourèt. Men ban m reprann kesyon pou ou ankò. Ti Mepri, Ti Mepri yon segond, Ti Mepri yon segond. Ti Mepri yon moman, yon segond. Èske operasyon ke w mennen jodi an nan Savyen, èske genyen anpil moun ki mouri? Èske gen moun ki mouri? Tout moun ki mouri yo sòlda, w ap wè tout se wouj. Gen moun se menm avè ki te fè foto, m pa vle. Lè m pral reponn lajistis pou m gen twòp kesyon sou do m. Mwen kite yo Savyen, mwen pa manyen yo, paske m gen pou m reponn lajistis. Lè m fè bon. Sa vle di ke kadav yo rete Savyen? Ya, m pa manyen yo. M pa kite yo vin lakay mwen avè yo. Lè yo vin lakay mwen, mwen pral antere yo. An nou, e mwen pral antere yo, e mwen pral bay kòb pou yo fouye tou pou yo, pou mete yo. Kounye a, kote, èske w gen nouvèl Odma? Èske Odma rele w? Rele, se bon, ban m di w, y ap rele, y ap rele tout moun, yo pa ka rele m. Nèg yo pè m. Ban m bon nèg yo pè m. Paske pou sa. N ap tou mande Odma. E Odma fè kontak ansanm avèk nou tou. Odma, Odma ap tande. Odma rele nou fè kontak avèk nou. Kounye a, Ti Mepri, èske nou tou baze Savyen oubyen n kite zòn nan? Ti Mepri, Ti Mepri, Ti Mepri tande m, Ti Mepri, Ti Mepri tande m. Ti Mepri. Ti Mepri. Ti Mepri, Ti Mepri. Ti Mepri tande m, Ti Mepri, Ti Mepri fò tande nou. Èske kounye a, èske kounye a nou kite Savyen oubyen nou retounen, nou reganye baz nou? Èske Savyen kounye a nou kite l, nou reganye baz nou oubyen nou tou e poze e tant nou, nou tou met baz nou Savyen pou nèg yo pa tounen? M pral ba w ti bagay, Henry, gen bagay ki pou rete an sekrè, men lapolis sa pa se yon bandi ki bay fè bandi sou lèzòm. Gen bagay si m al di l la, se pou m bay pou nèg kouri, ke sa rete an sekrè, ke mwen menm sòlda avè m pa ka konnen plan m. Paske m pa konn kiyès nan sòlda m yo, nan nèg ki avè m yo, ki trèt. Gen bagay l ap rete an sekrè. Paske m bezwen fin a sa. Tout otan sa pa fini, m p ap alèz. Ok. Kounye a Ti Mepri, èske, Ti Mepri tande m, Ti Mepri tande m, se yon entèvyou. Lè pa egzanp ou fini a sa nèt, paske nou pral pale yon lòt bagay wi, paske m ap gade m wè nèg Savyen yo fè moun yo anpil mal wi mesye. M ap gade fè, m ap gade machin, m ap gade bagay nèg sa yo vòlè nan wout la, se yon bagay ekstraòdinè. Men sa, men Ti Mepri ban m di w, èske lè konba fini, tout zam nou genyen nan zòn Jan Deni yo, oubyen zam lòt sòlda òd ODMA yo ke n pran, èske n pare pou ke nou remèt Leta yo? Henry, w ap koute m? Wi, n ap koute w. Peyi a k ap koute w. Si m di m ap remèt tèt mwen a jistis peyi m, lè peyi m gen yon vrèman jistis ki jis, ki te wè ki krim tout nèg ki te pase yo fè a peyi a, ke lè m pral reponn yo, m ap alèz pou m reponn kesyon. Si m pa remèt tèt mwen, m pa kwè pou zam, m pa remèt zam yo. Donk sa vle di ou pare pou remèt tèt ou a la jistis ayisyèn? Pou m alèz, pou m rantre nan kote m te, kote m te ye Etazini an, fò m alèz avè lajistis peyi m. M pa prale an flou ankò. M prale kòm yon sitwayen peyi Dayiti. M pa prale kòm yon bandi k ap sove kite peyi a. Ok, ok, m konprann, m konprann. Sa vle di ke Ti Mepri, pou moun k ap koute n la a, n ap fè, n ap raple yo sa, ou se yon nèg ki, k ap viv Etazini Damerik avèk fanmi w, avèk pitit ou. Videyo ap vin jwenn ou jan moun e, la, e Petite Rivière de l'Artibonite nan sitiyasyon difisil, jan gen 5 depateman k ap soufri ou sot di l, ou deside ou menm pèsonèlman rantre ann Ayiti pou vin met lapè nan zòn nan, se sa? Wi. Kounye a, èske w pa krenn ke lè bagay sa fin pase la a, ou fin mennen gwo batay sa a, èske w pa pè pou ke ou pa ka tounen Etazini Damerik ankò? Sa p ap janm fèt, paske gen yon Bondye la, gen ginen yo, paske se yon bagay vòlè m t ap fè, se yon bagay Ala nèg kwè nan lwa l, papa. Wi, ou konnen moun Latibonit. Ala nèg kwè nan dyab li, mesye. M panse, mwen menm, jounen jodi a, si m rive Etazini, Menm bato m te moute pou m antre Etazini an. Boukante lapawòl. Menm kilòt, menm moun ki t ap kondi bal la, li rele m, li voye 2 chan, li di men pou li di yo, good job, good job. Paske lè dlo t ap moute a, m te pran drapo m, m te pran mouchwa nan pòch mwen. Mwen pase nan konsa. Tout bagay te cool, tout bagay te trankil. E m te rive, elikoptè anlè ap siveye, m ap antre alèzman. Lè m ap tounen, lè m rive sou sòl la, misye prale, li di, fè m gade mouchwa sa non. Ay, se mouchwa a. E, Ti Mepri, Ti Mepri, anbasad amerikèn ap tande w wi la. Boukante lapawòl. M tande, m pa kyè. On bagay ki jis, on bagay ki laverite. Ou konn blan pa kwè nan, blan pa kwè nan maji. Lè m rive, tout machin polis m wè pou arete m, pou m ka gen, pou m ka fè travay m ka travay, se ke pa kòb m al depanse, tout machin pa kanpe pou mwen, menm machin polis yo di, ah, misye al lakay ou non menm. Pa kanpe m, pou mande m, pou arete m. Tout lòt moun yo arete, tout lòt moun yo, mwen yo pa t arete m. Ok. E apre, mwen ma remèt tèt mwen, pou m di m te vini, m fè azil politik. Pou m antre tèt mwen, kòm nan pwogram ki fè m te rantre inegal. M byen di w, paske yon moun ki wè m la, m pa yon moun ki yon moun ka fè sa yo vle avè l. E Ti Mepri ban m di w 2 bagay anvan m fini. Monchè m ap felisite w. Ou konn poukisa m ap felisite w? Yon nèg k ap viv Etazini Damerik avèk madanm ni Jean Ismaël Valestin pitit li. Siman misye t ap mennen yon vi ki plizoumwen kontrèman avèk yon bann moun ann Ayiti. Gon bann pwoblèm li pa genyen. Lè w wè nèg la kòmsi pran angajman sa a, bagay la monte l, bagay la deranje l, epi w wè l aksepte. E, yon gwo angajman misye pran la. Alò, se pa sèl li ki vin di l la. Mwen te resevwa yon gwo plantè nan Latibonit. Gen plizyè moun nan Latibonit ki rele m, ki di m ke. Alò, li. Gen moun ki rele w, men m t ap resevwa Sen Lwi la a. Ok. Sen Lwi, m t ap resevwa l la nan Boukante Lapawòl. Li te pale de Ti Mepri. Kòmsi misye pran angajman l kite Etazini, vin goumen pou l kapab tabli lapè. Defann Latibonit. Non, se pa yon bagay ki piti. E misye di w li pare, li pare pou l remèt zam e l pare pou l pot tèt li lajistis. Pou l eksplike poukisa l t ap fè sa l ap fè a. Poukisa l ap goumen an. Sa vle di e pa tout nèg ki pot zam ki bandi. Paske kèlke pa, misye pran angajman sa a, se paske l konstate kèlke pa lapolis, leta pa ka pèmèt ke manman l, kouzin li, kouzen l, ti nyès, ti neve viv nan zòn nan byen. Misye pran angajman pou sa. Ekoute, mwen gen chans mwen pale avèk de moun yo kidnape nan zòn Savyen. Kòmsi, lè nèg la di yo mennen l nan kote yo tiye moun yo, si w pa gen lajan. E l ap gad kadav yo. L ap gade de moun. Non sèlman l ap gade kadav, l ap gade de moun k ap gazouye k poko fin mouri. Pou yo simile y bay lajan an. Li vle di sa l vle di a. E misye antre l pran angajman l vin fè sa a. E li ka koute l yon pakèt koze. Jisteman, misye ka gen tout kalite pwoblèm. Kounye a, m ap gad, m ap tann. Lè misye nan yon kominote, yo pa ka ba l sèvis. E ke lwa a monte nan tèt li. Li pa ka ret Etazini, li di fò l vin tounen. Kounye a, ou pral mete avi de rechèch dèyè misye. Mesye, la lwa di karma pap fè l konsa non. Non, talè, talè. Kòmsi ou pral mete avi de rechèch, ou y ap chache Ti Mepri kòm chèf de gang, ou pral met, non, èske ou pral met avi de rechèch la? Se pa misye ki temwanye sèlman non. Se de moun anndan Petite Rivière de l'Artibonite, nan Jan Deni jisteman, ki nan Pòtoprens oubyen nan rejyon Latibonit la ki eksplike ke misye debake kite Etazini pou l vin rezoud pwoblèm sa a. Wout ki pi fasil pou ale Petite Rivière Latibonit lan, se Savyen. Men gen de moun ki oblije pase pa Lyankou pou ale Vèrèt, pou tonbe Vèrèt. Ki pa t oblije fè sa. Ki pa t oblije fè l. E Kafou Pèy vini yon kafou lanmò. Vwala. Se jou w pase a w konte. Ti Mepri jodi a ban m di w èske pandan w ap pale avèk peyi an, lemond ap koute w, èske gen espwa pou ke moun refè Kafou Pèy avèk yon fasilite jan sa te konn fèt lontan? Rejyon Latibonit la, piske jodi a, avan, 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 avan avanse Ti Mepri, jodi a yon moun ki gen biznis ki ap viv mouri, Kot Dezakaden an li pa egziste paske bandi nan nivo Atibonit notamman Savyen yo achte l pou lajan kontan. Èske gen espwa pou lavi reprann jan sa te konn ye e dan le tan? Ban m di w Henry, mwen konnen sa w di m nan, se sa k ap bonè m. Tout tan lavi a pa reprann jan l te ye a, m p ap fè anyen. Y ap pran m, y ap kite m kòm yon bandi. Si moun yo pa ka viv alèz, tout sa m ap fè yo la, kòve m ap fè. Yon grenn bagay mwen ka di nou, jan w wè Lara, fyète nou, ki kilti nou se Lara. Lè yo tande Jan Deni, Lara Jan Deni, tout moun ap vini. Ou wè Lara sa a, fò l fèt avèk mwen, san nèg Savyen. Donk ou pwomèt Lara ap fèt nan avril la? Boukante lapawòl. Wi. Non depi yo depi yo depi. Wi depi kanaval fini gen rara men nou konnen se nan semèn sent lan rara toujou selebre nan kote yo fèl la. Ya men fòk banm nou pou dyaspora pou gen vrèman sekirite fò pa gen savyen. Men men m kwè Louko te anonse sa yè. E plezi rara. Wi Louko te di ke moun Petite Rivière Latibonit di fòk gen rara ane sa. Wi wi epi gen inisyativ sa ki fèt nan plaj piblik la tou. Plezi rara se dezyèm edisyon fò l òganize. Wi moun yo te di sa. Ah wi wap koute m byen? Wi nap koute w. Pandan map di w konsa fò pa gen savyen an. Se pa inosan pral peye pou koupab non. Henry, si m te ki nenpòt moun, m te gentan kale sa pèp deja wi. Paske lè w vin sove pèp, fò w fizine moun, fò w triye moun, malgre tèt yo di, fò w bat pou triye yo, pou pale avè yo, pou dyaloge avè yo, pou moutre yo fè a. Men sa k ka rive yo, e pa mwen k ka rive fè yo rive, pandan lè pral echanj de tir avèk vòlè, asasen, vye kout bal mawon ka pase, li pran moun ke l pa t dwe pran. Menm si w ka fiziye yon moun la, Henry, Henry menm si m ba w do, depi w te nan do, m di m ap tiye w, m ap tiye w. M pa renmen kòman sa. M di w demen m ap tiye w, m ap tiye w. M pa menm te gade non. Tande m te gade w m ba w fas e m ba w do, e m vire, wè m pwente men sou w, m ap tiye w. Men, pandan se lòt nèg ki avè m yo, m pa vle pou inosan al peye pou koupab. E poutèt sa, m pran tout tan sa a, m dyaloge, m pran radyo, m pran vòs pou m di m yo demake, pandan nèg ap fè nou pase mizè. M pa vle nou viktim. Si nou viktim, e mwen pral peye l demen si Dye vle paske m prè pou mwen pran lajistis peyi m. M pa gen twòp kesyon pou m poze, yo pral poze m, m reponn. Henry, batay m ap mennen an, si m ap pran angajman m, jan Desalin te fè l la, jan Jezikri te vin mouri pou nou, menm si m pa Jezikri, menm si m pa Desalin, men, san an ka nan venn mwen, paske Desalin se yon moun li te menm jan avè m. Se achte pou yo t al pran nou mennen isi, apre sa pou yo fè nou fè esklav, pou yo fè sa pa t dwe fè, Desalin te revolte. E konsa tou yo pran nou kounya la kòm esklav pou nou ap travay pou nèg sa byen, chak sa moun travay li di fè. Se sa. Avan Ti Mepri ale, se vre ou ap viv aletranje, men kite m mande w sa, se yon batay ke w ap mennen pou eseye retabli lapè nan nivo Latibonit lan, piske jodi a moun oblije pase pa Plato Santral e Latibonit lan li vle sa li vle di a, nou t ap pale avèk mesye Sen Lwi la. Ki ap plenyen de pwodiksyon lokal la ki jodi a pa gen moun ki desann anba a. Men pou kenbe, kote w jwenn mwayen, lajan, minisyon e pou kenbe baz ou an konfyans, kote w jwenn tout sa yo? Monchè ou poze yon bèl kesyon, m kontan kesyon sa. Wè, men ou jounalis menn, men moun k ap panse, men moun ki gen vizyon, m kontan kesyon ou poze m nan. Boukante lapawòl. M ap di w, m gen kay mwen pou m peye Miami, afè daypè pitit mwen. Kòb pou m madanm mwen mete ak toule se Ayiti m ye pou m voye l ale bak. M se yon nèg ki sot nan yon fanmi ki kwè nan travay yo, ki kwè nan komès yo. Yo toujou ap bat pou m pran yon liy ki dwat, ki jis. Lè yo gade wè koz m ap mennen an, se koz pèp la l ye. Se koz pa yo, paske se la yo kòb yo tou. Se ti vann ti komès yo. Manman m, m ap di w an verite wi, manman m se kwa sa manman m konn ap vann diri. Boukante lapawòl. Achte diri Pòtoprens pou l al vann. Ti sa l travay tou pou l al vann yo Pòtoprens. Se jodi a koz bagay sa yo destabli la, m pa ka fè on pa. Depi nan premye man, dezyèm pa t ko menm vini. Paske Pòtoprens pa t bon pou li. M di manman m lakay ou. Jodi a, se ti sa m te fè Etazini, kay mwen te fè Pòtoprens, sa m te fè Ayiti, paske m pa t vle nan bòbòch lòt bò a, m pa t nan gang lòt bò a, m ap travay 1500 dola chak semèn paske m ap travay nan pawa kote kouran ka eklate m an. Si m t al lekòl pou djòb la, m ap touche ti nenpòt 500, 5000 dola chak semèn. Paske m pa al lekòl, e se yon ti moun po nwa m ye. Yo trete m, yo ban m sa yo ban m nan. Ti Mepri, Ti Mepri, m gen enpresyon Odma ap eseye rele toutalè la, men ann retounen a kesyon an. An tèm de mwayen, kote ekip ou a, oubyen ou menm k ap dirije twoup lan, kote ou jwenn mwayen? Èske se de moun, pa egzanp, ki kontribye nan zòn nan ki ba w mwayen? Èske se ou menm mwayen pèsonèl ou, non sèlman pou bay moun yo resous, ba yo ti aktivite pou yo fonksyone, men tou, jere tèt nou an tèm de minisyon avèk zam? Kote ou jwenn mwayen? Depi lè m t ap, depi w di bagay minisyon, depi w di zam, m te gen sa deja, m te gen zam deja. M te gen zam mwen deja. M pa ba moun manti, e m p ap voye moute. E plis zam m te al pran kanmenm, se li menm ki nan menm jodi a m t ap goumen avè l. Sa m di w, lòt nèg mwen yo, sa m te gen deja. Ou di zam ou te pran kay kiyès? Nan nèg Anèl yo. Ok, ok. Nan pòs, nan pòs PO. Pòs PO, ok. Radio Mega. E se zam sa yo, avè lè m te premye moute Savyen, m te pran youn Savyen ankò. Se li ki te nan men nou tou, li t ap fonksyone. E pa anpil moun ki t ap batay la. Men popilasyon te dèyè nou, se a manchèt baton, e de twa nèg ki te gen zam nan men yo. Ok. Men pou mwen, m dwe sa m te travay fè, avèk kay mwen, mwen mete nan fèm, mwen mete nan fèm nan, m mete nan plàn. Mwen pran 200 mil dola sou li. Avè la, avè travay m fè, m fè pwa, m fè patat, m achte motè pou m fè pou m te ka jwenn sous, resous pou m kanpe, paske pa sou wout la m ale. Mwen fè patat, mwen fè pwa, mwen fè kalalou, mwen fè tomat, mwen fè piman. Tanzantan m ap kase piman, tanzantan m ap pran kalalou pou m al vann. E sa k resous mwen. Tout sa m jwenn, m pa kite yo ale, m tou pran yo, m sanble yo. E sa fè m pou m pran pase nenpòt 4 mwa la, m al nan 5 mwa, avan m kontrekare nèg yo. Kou kounye, ok, trè byen, m konprann. Kounye a, mwen konnen ke nèg Savyen yo te kidnape 2 moun, yo te pran plizyè machin. Dayè m konnen Augustin Saint-Cloud, e ki se wa vodou an, misye te nan zòn nan, nèg yo pran machin li, sezi machin li. Mwen gade tou gen plizyè machandiz ke nèg yo gen lòt bò a, tankou nan videyo m wè a gon pakèt fè, plizyè tòn fè nan zòn nan. Mwen wè tou on machin, m kwè Prestige, e Lakouwòn, e pa Lakouwòn non, se Brana, m wè nan zòn nan. E èske jodi an deja moun ka kòmanse reflechi pou vin rekipere de bagay nèg Savyen te vòlè pou yo? Èske l posib kounye a oubyen fò moun yo fon ti tann, se nou menm k ap anonse sa oubyen lapolis? Non, ban m di non. Djòb sa e djòb lapolis li ye. Paske m p ap gen kouraj pou m di moun vin fè yon bagay, paske se lapolis ki la pou fè sa. Lè moun pèdi yon bagay, se la pou pote plent. Mèsi anpil, mèsi anpil Ti Mepri. Avan l ale, avan l ale, avan Ti Mepri ale, ki stati w Etazini? Non, misye se yon rezidan. Ou se rezidan, ou Misye pa ameriken, misye pa ameriken, misye se yon rezidan. Oubyen se yon moun k ap viv ilegal. Ki stati w? Patwon m nan, m di w sa m te fè azil, m pa menm gen rezidans non patwon m nan. Se depòte m depòte tèt mwen wi, pou m vini. Sa vle di azil ou potko menm tonbe? Azil la potko fèt? M fè azil la se vre, men m pa ret tann anyen. An ou pa ret tann papye, ou pa ret tann kat anyen menm? Anyen. M blanch kon koton. Men fanmi w lòt bò a? Mèsi. Madanm ou, pitit ou yo Etazini? Ya. Enben oke. Mèsi anpil Ti Mepri. A byento. Mwen menm tou. Vwala. Alo. E, li di alo, wi. Li ta pral eseye di yon dènye bagay. Bon, e W ap bay chans pou l di li. E, bon, m pa konn sa l ta pral di a. E, li te genlè gen yon dènye mesaj li ta pral lage la. Ban m tande dènye mesaj Ti Mepri a non. Paske Wi, men dan lentèval nou aprann yo kidnape, alò, yo sezi yon ti bis nan zòn Gran Ravin. Non, fò m di w sitiyasyon difisil, anpil katouch ap tire nan zòn sa la. E Ti Mepri, ou ta pral di yon dènye bagay. 5, 0. Nou pèdi se mesaj, li ta pral di yon dènye bagay, men kanmenm se, gen anpil tire k ap fèt nan zòn nan la, nan zòn anba. Bon, ban m di moun yon bagay. Pa gen ipokrizi. Gen anpil moun nan lapolis ki t ap koute emisyon sa la.